Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec nous maten an. Nou di Bondye mèsi enfiniman maten an pou gras li, pou privilèj, pou amou li anvè nou maten an, li fè nou dòmi, nou leve an byen, sou pwoteksyon divin li, e maten an se yon randevou, donk pou ke nou kapab antre dans la prière ensemble. Si w dòmi ou leve maten an, se di Bondye mèsi. Paske genyen ki dòmi ki pa leve, genyen ki sòti ki pa antre, genyen ki pa rive menm wè mwatye nan jounen an ki rann de lavi o trepa. Men maten an, si w dòmi ou leve, ou ankò nan mwatye nan jounen an, donk ou bezwen di Lesenyè mèsi pou sa. Maten an, nou salye chak manm gwoup, ebyen, ministè de priyè Ayiti, donk ki branche emisyon sa, se yon randevou. Se yon randevou, se yon angajman ke nou genyen anvè Lesenyè. Depi l fè lè sa, pou nou antre an konsekrasyon, pou nou antre nan lapriyè, enben, pou nou ajenouye nan pye Bondye. Paske n ap viv nan dènye tan, donk li mande pou ke nou kapab pwoche pi pre Bondye. Paske David, otè a ekri pou l di, pi pre Bondye, se lavi. Men lè w ap mache lwen Bondye, w ap mache kòm yon jwif eran dan le dezè. Maten an nou la ankò, nou ankò an vi, malgre tantativ ki fèt pou devye lavi nou, malgre plan mechan tann, enben, pou l detwi lavi nou. Men jiskisi nou kapab kriye, Ebenezè, Letènèl nous a secouru. Maten an, se nan pousyè latè Bondye te pran m. De la poussière, il retire les pauvres. Du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir. Donk, maten an, nou prale priye, nou prale priye Bondye, menm jan, enben, nou te pase anons lan yè. Enben, maten an, nou pral kòmanse avèk premye, enben, seyans de priyè midi, donk, pou peyi Dayiti. Paske nou konnen nan sa peyi ap travèse, se sèlman Bondye ki kapab di yon mo. Enben, n ap viv nan yon peyi kounye a, se sèlman bandi k ap dirije peyi an. Nou pral remèt Bondye tout bagay, paske se sèlman Bondye nou kapab remèt peyi an. Nou pral mande Bondye sekou, paske nou santi nou bouke, nou pa kapab ankò. Dirijan nou yo, yo demisyone. Enben, lidè nou yo, yo demisyone. Enben, nou pral priye Bondye. Se sèlman Bondye ki kapab delivre nou. Nou pral di Bondye vin sove, vin delivre peyi Dayiti. Paske nan sa peyi Dayiti tonbe an, sèl Jezi de Nazarèt maten an ki kapab di yon mo. Ou menm ki lakay ou, ki sou kabann ou, ki nan travay, bliye tèt ou maten an. Men an nou priye pou peyi an. Bliye tèt ou maten an, an nou priye pou peyi Dayiti maten an k ap travèse yon kriz tèrib. N ap viv nan yon peyi lasante, sante moun, lavi moun trè kout sou tè sa. Lòm nan, yo pa gade lavi nou pou anyen sou tè sa. Lavi n trè kout sou tè sa. Enben, nou pral priye Bondye, wi, mes bien-aimés dans le Seigneur. Se sèlman Bondye maten ki kapab di yon mo. Se sèlman Bondye maten an ki kapab di yon mo pou peyi Dayiti nan ka ke l ye, nan ang ke l rive jounen jodi an. Malgre tout sa nou eseye, men anyen pa mache. Men, remèt li avèk Letènèl, paske se Bondye ki gen solisyon peyi Dayiti. Malgre tout tantativ, tout reyinyon ki fèt, men pa ka janm gen yon rezilta. Men maten an, an nou eseye avèk Bondye. E m si e sèten ke Bondye, maten an, la va fè gras. Paske li di sa, se jwenn de twa moun k ap priye pou peyi an, li va fè peyi an gras. Nan kafou ke n rive la, nan chemen ke n rive la, sèlman Jezi de Nazarèt maten an ki kapab di yon mo. Lè chemen an parèt nwa, lè chemen an parèt tris, lè wout lan li parèt an jonche, nou gen yon sèl kote pou n ale, ki kote Lesenyè. Nou gen yon sèl kote pou nou ale maten an, ki lakay Yawe. Maten an, m pa konnen, n ap fè yon solidarite, n ap fè yon feso maten an pou nou rele nan pye Bondye, pou n mande Bondye pitye, pou n mande Bondye pitye pou peyi Dayiti. Jèn fi ap vyole, jèn gason ap disparèt nan yon mond, nan yon peyi. Moun ap mouri tribò pa bò. Maten an nou remèt yo nan men Bondye. An nou remèt yo nan men Bondye, paske se li menm ki sèl mèt, se li menm maten an ki kapab fè entèvansyon. Maten an nou pral remèt tout bagay nan men Bondye. Nou pral lage tout bagay nan men l. Paske li di, lè chemen an parèt nwa, l parèt tris, nou gen yon sèl moun pou n rele, sèl Jezi de Nazarèt. Maten an, m pa konnen ki pozisyon ke w kapab pran k ap bon pou ou nan sante w. M pa konnen ki pozisyon, ebyen, ou santi k ap bon pou ou. Men maten an, nou pral rele Bondye. Nou prale kriye nan pye Bondye maten an. Se li menm ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, et je vous donnerai du repos. Maten an, m pa konnen, m pa konnen, men nou pral rele Bondye. Nou pral kriye nan pye Bondye. Wi, nou pral rele nan pye Bondye maten an. Nou pral fè lamantasyon nou yo rive jouk nan zòrèy Bondye. Nou pral fè nou sò, nou jemisman nou yo maten an rive jouk nan zòrèy Bondye. Paske Bondye li gen konpasyon pou nou. Bondye li gen konpasyon pou pitit li yo. Ann rele nan pye Senyè, ann kriye nan pye l, ann rele nan pye Woche de Jakòb, Woche d'Izarak, li menm ki fè syèl la avèk tè a, li menm ki gen kontwòl lemonn antye ak tout sa ki ladan l. Nou pral rele nan pye li maten an. M pa konnen ki pozisyon k ap bon pou ou, men maten ou menm ki lakay ou ki branche emisyon sa, pran dispozisyon maten an. Nou pral rele nan pye Bondye. Wi, nou pral rele, nou pral fè de kri monte. Nou pral di, Senyè, nou pa kapab ankò. Vin delivre peyi an. Vin delivre peyi an maten an ki tonbe nan sa l tonbe la jounen jodi an. Vin delivre peyi an. Elèv pa ka ale lekòl. Timoun yo pa ka sòti. Etidyan yo maten yo pa ka al nan inivèsite yo. Maten an nou pral remèt yo nan men Bondye. Se yon peyi k ap dirije pa yon gwoup, yon gwoup ebyen de moun ki swadizan vle ebyen fè inosan peye pou koupab. Maten nou pral priye Bondye. Wi, pa gen anyen Bondye pa kapab fè. Bondye konn fè sovaj vin saj. Bondye gen kapasite pou l fè moun depoze lèzam. Gen moun maten ki chwazi pran zam alamen, ebyen se pa sa l te deside, se pa sa l te chwazi. Men vi avèk konjonkti peyi an, ebyen li pa wè, li pa gen lechwa. Li pa gen lechwa. Li oblije mete lèzam alamen. Enben, pou l ganye yon pè, pou l, ebyen, anlve lavi inosan maten an. Nou prale priye Bondye. Gen moun, gen save ki nan jan de sitiyasyon sa yo. Enben, nou pral priye Bondye, wi, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nou pral priye Bondye. Gen jèn fi, jèn gason maten an ki antre nan dwòg, ki antre nan seri de bagay ki pa dakò, enben, ak kondisyon Bondye mande yo. Se pa yo, avèk pwòp volonte pa yo ki ta chwazi, men se vi avèk sitiyasyon peyi. Gen moun ki fin lekòl, gen moun ki fè tout etid klasik, etid inivèsitè, men li pa jwenn ankenn kote pou l kapab, enben, travay. Donk, maten an, nou pral remèt yo nan pye Bondye. Nou pral rele Bondye, nou pral kriye nan pye Bondye, nou pral rele, nou pral plenn sò nou maten an devan Bondye. Menm jan David, maten an, li t ap plenn sò l devan Bondye. Li t ap plenn sò l devan larobededon. Li t ap plenn sò l devan Bondye. Maten an, nou pral plenn sò nou. David te plenn sò l devan Bondye dan le Sòm 51 pou l te di Bondye li konnen l peche depi nan vant manman l. Tanpri efase transgresyon l yo. Maten nou pral plenn sò nou devan Bondye avèk peyi Dayiti. Se vre ke nou konnen nou ni pechè. Se vre ke nou lè dirijan, nou lè lidè k ap viv otou de peyi sa, nou peche kont Bondye. Nou pa konnen maten an, èske se nou, ebyen, ki fè peyi an ap soufri. Nou prale priye Bondye. Nou konnen Bondye kapab di tout bagay. Paske dènye mo a se nan men Bondye li ye. Dènye mo a se nan men Bondye. Maten nou prale konsakre nou pou nou monte, pou nou monte lakay Yawe. Pou nou di Seyè, nou pa konprann sitiyasyon yo. Nou pa konprann jan ka yo de jou an jou yo prale de mal an pi. Gen timoun maten nan andwa kote l ap viv an Ayiti, li gen dè mwa depi l pa ka janm ale lekòl. Paske volè, asasen, mètriyè, ebyen lage, ebyen nan peyi an. Donk nou pral priye Bondye. Bondye kapab retire zam ki nan men, ebyen, tout moun maten an. Bondye kapab retire zam nan men sovaj yo. Wi, Bondye kapab. Bondye kapab. Maten an, jis ki anndan legliz, donk yo arive ap anlve dè sèvant e dè sèvitè Bondye. Men ki kote sa prale? Ou wè si nou pa rele Bondye, ebyen pwoblèm y ap vin pi grav de jou an jou. Nou prale priye Bondye. Nou gen 3 jou de priyè ke n ap fè, ebyen pou peyi an. E n kwè ke Bondye li va fè peyi an gras. Paske li te di si gen de twa moun k ap priye pou peyi an, donk li va fè peyi an gras. Li va fè peyi an gras. Maten an nou pral reyonse dè ekla. Nou pral rele nan pye Bondye. Se li menm ki di priye, rele, kriye nan pye Bondye maten an. Nou prale rele. Wi, nou prale kriye nan pye Bondye. Kèlkeswa kote w ye, an nou fè yon solidarite, an nou fè yon feso maten an pou n di, ebyen, pou n bay, ebyen, pwoblèm peyi Dayiti yon limit, yon lip rapid. Maten an, sèl Jezi. Sèl Jezi. Pa gen yon lòt ankò non. Sèl Jezi de Nazarèt. Ou kapab imajine w maten an gen moun ki ta renmen sòti, men yo pa kapab. Gen moun ki ta renmen al ganye pen kotidyen pou timoun yo, yo ta renmen pran lari, yo pa kapab. Gen elèv ki ta renmen ale lekòl maten an, yo pa kapab. Gen timoun maten an, yo ta renmen ale lekòl. Peryòd egzamen pral rive, men yo pa kapab, yo nan kache. Maten an, kote yo? Kote yo, mè byeneme? Nou prale rele nan pye Bondye. Nou prale priye Bondye maten an. Nou di Bondye, nan batay, nan sa ke peyi an tonbe an, se sèlman li menm maten ki kapab di yon mo. Menm jan Dye te di si l te jwenn yon grenn moun, li pa t ap sove peyi a nan jou delij la. Men, Noye te preche, Noye te priye, Noye te pase tout tan l, li t ap preche levanjil 120 tan. Men pa t gen moun non. Bondye te dakò detwi peyi. E maten an, nou pral mande Bondye fè nou gras. Menm lè mètriyè yo, y ap fè san kole maten, midi o swa. Men n ap mande Bondye fè gras. N ap mande Bondye pou l fè gras. N ap mande Bondye maten an pou l fè nou gras. N ap mande Bondye maten an pou l pa kite nou sèl, pou l akonpanye nou, pou l pran defans nou, pou l sekirize nou maten an. Nou prale priye Bondye. Nou prale priye Bondye Danyèl la, Bondye Chadrak e Abèdnego, Bondye Batime an, Bondye fanm pèt de san nonm 38 an. Nou pral priye Rocher de Jacob. Nou pral priye Rocher d'Isaac. Maten an, kèlkeswa kote w ye, ou menm ki nan travay, dispoze kè w maten an. Nou prale priye Bondye. Senyè, se bò kote w, enben, peyi an maten an l ap chèche pwoteksyon. Se bò kote w maten an, Senyè, peyi Dayiti l ap chèche pwoteksyon. Tout lòt peyi yo, Senyè, yo gen pwoblèm pa yo. Men peyi Dayiti, Senyè, de nos jours, se antre l ap antre nan twou. Senyè, èske se peche nou yo? Èske se depi sou tan zansèt nou yo, Bondye, nou te peche kont ou, Senyè? Peyi an te gen yon peche kont ou. Men, Senyè, se sèlman ou menm, wi, Bondye, ki kapab di yon mo. Se sèlman ou menm, Seyè, maten an, ki kapab di yon mo pou peyi Dayiti. Nan ka peyi Dayiti ye la, nan sitiyasyon peyi Dayiti ye la, pa gen lòt moun non, pa gen lidè la kapab vin, ebyen, retire Ayiti nan sa l ye an. Nou pase de lidè an lidè, tank pa gen yonn ki kapab retire, rezoud pwoblèm peyi Dayiti. Men an nou pran konsyans. An nou pran konsyans maten an de eta lavi nou. Si nou te pran konsyans de eta lavi nou, maten an Bondye ta va di yon mo pou peyi an. Si nou te pran konsyans de eta lavi nou, de fason ke n ap viv lan ki pa bon an, Lesenyè ta va fè peyi an gras. Menm jan mechanste plen peyi an jounen jodi an, se san k ap koule. Men si nou te pran konsyans, Bondye ta va di yon mo pou peyi an. Si mwen menm avèk ou maten nou te pran konsyans de eta lavi nou, Bondye ta va delivre peyi an. Bondye ta va fè peyi an gras. Bondye ta va di yon mo pou peyi an maten an. An nou pran konsyans de eta lavi nou maten an. An nou pran konsyans maten an, an nou rekonèt ke nou pa bon devan Bondye. An nou rekonèt ke nou peche devan Wa dè wa, Senyè dè senyè, Imòtèl envizib. An nou rekonèt tò nou devan Bondye maten an. Konsa li va fè peyi an gras. Konsa li va leve nou an dinite. Konsa maten an, li va woule wòch ki kanpe devan peyi an. Maten an, Bondye te di si l te jwenn de twa moun k ap priye, li va fè peyi an gras. Li va leve, ebyen, pèn peyi an. Maten nou prale priye Bondye, dispoze kè w, ma bien-aimée. Ou menm ki lakay ou kapab priye ansanm avèk nou. Nou prale rele nan pye Bondye maten an pou n mande Bondye pitye pou peyi Dayiti. Pou n mande Bondye fè peyi Dayiti gras. Paske nan sa n pran la, se sèl Letènèl ki kapab di yon mo. Nan sa n tonbe la maten an, se sèlman Bondye ki kapab di yon mo. Nan soufrans peyi Dayiti ye la, Papa, se sèlman ou menm ki kapab di yon mo. Elèv lekòl yo, yo pa ka antre nan klas yo. Pwofesè yo pa ka pran lari. Ti machann yo, Bondye, yo pa ka sòti pou y al ganye pen kotidyen an, Seyè. Papa, nan sa n tonbe la jounen jodi an, se sèlman ou menm, Bondye, ki kapab di yon mo. Alelouya. O Seyè, Dye imòtèl, gerisè. O Bondye Chadrak, Mechak e Abednego, Dye enkonparab, nul n'est comme toi ce matin, Seyè. Papa, men nou nan liy nan, Seyè, men nou ajenouye. Men nou plane, Seyè, nou vin kote w, Bondye, nan minit sa, nan lè sa, nan lè midi sa, nan premye rekèt priyè midi nou, Seyè, pou peyi Dayiti, Bondye. Maten an nou reyalize, Bondye, nan sitiyasyon peyi an tonbe, Seyè. Se sèlman ou menm, Papa, ki kapab di yon mo. Se nan sa ke n ye jounen jodi an, Seyè. Se sèlman ou menm, Bondye. Se sèlman ou menm, Rocher des siècles, l'Ancien des Juifs, Rocher de Jacob, Rocher d'Isaac. Seyè, se ou menm sèlman maten ki kapab di yon mo. Se ou menm maten an, Bondye, ki kapab pran defans nou. Se ou menm maten an, Seyè, ki kapab delivre peyi an, Bondye, maten an. Menm jan w te di avèk Noye, si w jwenn de twa moun, Bondye, yo kapab fè peyi an gras, Seyè. Papa, gras n ap mande w maten an pou peyi Dayiti. E gras n ap mande w, Seyè, pou inosan k ap viv yo, Seyè. Anpil fwa, Seyè, se inosan yo ki toujou viktim, Seyè. Anpil dè fwa, Seyè, se ti machann nou yo, se elèv lekòl nou yo, Seyè. Se pwofesè yo, Seyè, ki toujou viktim, Bondye, maten an, Seyè. Maten an, Bondye lavi, men de men m anlè, maten an, Seyè, di yon mo. Di yon mo, Papa, di yon mo. Di yon mo, Seyè, maten an, di yon mo. Di yon mo, Seyè, pou peyi an, Seyè, k ap debrave. Di yon mo, Seyè, maten an, pou peyi an ki tonbe nan yon li kote ke pèsonn moun maten an pa kapab pote l sekou. Di yon mo, Seyè, maten an, paske nou santi nou antrave, Bondye. Timoun yo ap tonbe, se san k ap koule nan peyi an, Seyè. Anpil jèn gason, jèn fi, Bondye, maten an viktim nan peyi an, Seyè. Papa, konjonkti peyi an, Bondye, fè, Seyè, dè dezas k ap fèt nan peyi an, Bondye. O, chak jou leve, Bondye, se yon nouvèl diferans, Seyè. Men maten an, Seyè, kote sa yo prale, Bondye? Nou reyalize, Bondye, batay sa, Seyè, konba sa, Bondye, li pa konba nou ankò, non, Seyè. Li depase kapasite nou, Bondye, maten an. Lonje lamen, Bondye, maten an. Malgre nou peche kont ou, Seyè. Malgre nou, Seyè Dye, lè Ayisyen, nou komèt de bagay ki pa bon devan ou. Men tanpri, fè nou gras, Bondye. Tanpri, maten an, fè nou gras, Seyè. Tanpri, maten an, Seyè, jete yon rega. Jete yon rega, Seyè, pou peyi an, pou peyi an, Seyè, maten an. Jete yon rega, Seyè, maten an, paske peyi blan pa peyi nou non, Seyè. Jete yon rega, Bondye, gen anpil Ayisyen, Bondye, ki epapiye, ki gen dèzane nan dyaspora, Bondye. Maten yo ta renmen antre nan peyi yo, Seyè, pou yo t al envesti nan peyi yo, Seyè. Men lajalouzi siside lòm nan, li vin mechan. Lajalouzi maten an, li siside lòm nan, li vin frajil, Bondye. Gen moun, Seyè, maten an, yo ta renmen al retounen nan peyi yo pou y al wè fanmi yo, Seyè. Yo ta renmen al wè pitit yo, madanm yo, Seyè. Men yo pa kapab non, Seyè, paske ensekirite an li fò, ensekirite an li elve maten nan kanpay nou yo, Seyè. Men Bondye, di yon mo pou peyi an. Di yon mo maten an pou peyi an, Seyè. Di yon mo maten an, Seyè. Ede dirijan nou yo, Seyè, de moun k ap pran de desizyon priz pou peyi an, Seyè. Maten an, Seyè. Maten an, Bondye, pran kontwòl lavi, ebyen, elèv lekòl yo. Pran kontwòl lavi chak moun, Bondye, maten k ap viv nan peyi Dayiti. Paske w wè jodi, ou pa konn demen. W ap viv nan yon peyi, ou viv jodi, se kon yon dènye jou maten an, Seyè. Papa, gen moun maten yo pa ka dòmi de zye fèmen. Y ap dòmi yon zye louvri, yon zye fèmen. Paske yo pa konnen kisa, ebyen, ofon nwit lan ki ka genyen. Yo pa konnen kisa nan matine an ki ka pase, Bondye. Yon peyi tout lasent jounen moun ap pwoteste, moun ap fè manifestasyon, Bondye. Lavi an trè chè, Bondye. Papa, tanpri, maten an, Seyè, di yon mo pou peyi an, Seyè. Si se peche yo, Bondye, si se nou lè Ayisyen k ap viv nan peyi an ki rann peyi a ap soufri, men maten an, gen pitye pou li. Gen pitye pou peyi an, Seyè. Gen pitye pou peyi an, Papa. Paske nou soufri twòp. Èske se nou ki pi malere? Èske se nou, Bondye, maten an, ki pi pa bon? Lòt peyi yo, Seyè, ap fonksyone trè byen. Men nou menm, Seyè, nou gon dilèm pami nou, Seyè. Nou gon dilèm nan mitan nou, Bondye, maten an. Seyè, tanpri, leve kanpe, Bondye, a minis sa. Leve kanpe, Bondye, Papa, a minis sa, Seyè. Ede pitit peyi an pou yo viv nan tèritwa peyi an, Seyè. Leve kanpe a minis sa, Papa, pou defann koz nou yo. Leve kanpe a minis sa, Papa, pou antre nan pwoblèm peyi Dayiti. Leve kanpe a minis sa, Seyè, maten an. Leve kanpe, wi, Seyè. Leve kanpe, bon Papa. Leve kanpe, Dye imòtèl. Leve kanpe, Seyè Dye. Leve kanpe maten an, Seyè. Liberasyon n ap mande w pou peyi sa, Seyè. Liberasyon n ap mande w maten an. Liberasyon n ap mande w, bon Papa. Seyè, maten antre. Antre maten an, Seyè. Antre maten an, Seyè. Antre maten an nan pwoblèm yo, nan sitiyasyon yo, Bondye, maten an, nan dlo nan zye yo, nan soufrans yo maten an, Seyè. Se ou menm sèl ki kapab di yon mo pou nou maten an. Nan sa n pran la, nan sa n tonbe la maten an, se ou menm sèl ki kapab di yon mo. Nan angrenay peyi Dayiti pran la, Seyè, se sèlman ou menm ki kapab di yon mo. Nan sa n ye la maten an, se sèlman ou menm ki kapab di yon mo. Nan pwoblèm ke nou ye la, se sèlman ou menm maten an, Seyè, ki kapab di yon mo. Maten an, Seyè, leve kanpe. Maten an, Papa, leve kanpe. Leve kanpe, leve kanpe. Leve kanpe, Seyè, maten an. Leve kanpe, Bondye, maten an. Leve kanpe, Seyè. Defann nou, Bondye, maten an. Defann peyi Dayiti, Bondye, maten an. Defann nou, Bondye. Malgre nou konnen, Bondye, nou peche kont ou, Seyè, men tanpri, Papa, maten an, antre nan pwoblèm yo non, Bondye. Antre nan pwoblèm peyi Dayiti an non, Seyè. Antre nan pwoblèm yo, Seyè, maten an. Ede lidè nou yo, Bondye, maten an, yo pran konsyans, Bondye. Ede yo pran konsyans, Bondye, de eta yo, Seyè. Ede yo pran konsyans, Bondye, maten an, de desizyon ke y ap pran pou peyi an ki pa bon, ki anfoudraye peyi an, ki efondre peyi an plis maten an, Seyè. Papa, tanpri, maten an, ede nou pran konsyans non, Bondye, paske peyi an, li soufri twòp, li soufri twòp, Bondye, maten an, li soufri twòp, Bondye, maten an, depi nan lantikite, Bondye, maten an, peyi sa ap konnen dè moman de soufrans. Peyi sa ap konnen dè moman difisil maten an, Seyè, li lè maten pou di yon mo, li lè maten an, Seyè, pou di yon mo, li lè maten an, Seyè, pou leve nou an dinite, li lè maten an, Seyè, pou defann nou, li lè maten an, Seyè, pou seche dlo nou yo, li lè maten an, Seyè, pou di sètase, paske nou soufri twòp. Nou soufri twòp. Gen Ayisyen k ap viv Etazini, Kanada, Lafrans. Yo gen fanmi yo Ayiti, Bondye. Yo ta renmen vizite fanmi yo. Yo ta renmen vizite frè yo, sè yo. Men ensekirite peyi an pèmèt yo pa ka sòti. Men maten an, Bondye, ou menm ki se Bondye, ou menm maten an, pa gen anyen ki enposib ak ou menm. Pa gen anyen ke w pa kapab fè. Pa gen anyen, Bondye, maten an ki depase kapasite w. Pa gen anyen, Bondye, maten an ke w pa kapab rezoud. Papa, pran defans nou. Pran defans nou, Yahweh. Pran defans nou, Yahweh. Pran defans nou, bon Papa. Pran defans nou, Dye imòtèl. Pran defans nou, gerisè. Pran defans nou, avoka. Pran defans nou, non konsolatè. Pran defans nou, l'ancien des Juifs, l'envoyé de Dieu qu'on appelle Chilo le Messie. Maten an, Seyè, antre nan solitid nou yo, antre nan jemisman nou yo, Seyè. Antre, Bondye, maten an nan pwoblèm nou yo. Gen anpil moun, Bondye, akoz de peyi an, Seyè, k ap depapiye, akoz de peyi an, Seyè, k ap efondre. Li fè tout kalite maladi, li fè tout kalite maladi, Bondye, paske de nos jours, chak jou k leve, chak jou k pase, se bal k ap tire. Chak jou, Bondye, se lagè k ap pete tribò babò nan peyi Dayiti. Yon sèl ti peyi Dayiti, Bondye, maten an tounen, ebyen, yon kote, Bondye, ke nou menm maten an, nou pa t espere, Bondye, maten an. Chak jou, se bal k ap tire. Wi, maten an, di yon mo, Seyè. Maten an, di yon mo. Di yon mo, Papa. Di yon mo, Yahweh. Di yon mo, Seyè. Di yon mo, bon Jezi. Di yon mo, Dye imòtèl. Di yon mo, Seyè. Di yon mo. Di yon mo maten an. Di yon mo. Di yon mo maten an, Seyè, pou peyi a. Di yon mo maten an, Bondye, pou peyi a. Seyè, nou pa konnen ki kote sa yo prale. Men ou menm maten an, Seyè, ou gen pouvwa pou di yon mo. Ou gen kapasite maten an, Seyè, pou di yon mo pou peyi an. Di yon mo maten an. Ayiti pa ka peri. Ayiti pa ka peri maten an. Seyè, di yon mo. Seyè, di yon mo. Seyè, di yon mo maten an. Di yon mo maten an, Seyè. Di yon mo, Seyè, pou peyi an. Di yon mo maten an, Bondye. Di yon mo maten pou peyi Dayiti maten an, ki an dèy, ki afekte, Bondye, maten an. Di yon mo, Seyè, antre nan pwoblèm yo, antre nan pwoblèm yo, Seyè, antre nan pwoblèm yo, Bondye, maten an. Di yon mo, di yon mo, Seyè, di yon mo maten an, Bondye, paske nou bouke, nou bouke, Seyè, maten an. Nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, Bondye, maten an. Di yon mo, Seyè, di yon mo pou peyi Dayiti, di yon mo maten an pou jèn gason nou yo, di yon mo maten an pou jèn fi nou yo, di yon mo pou mesye marye nou yo. O non de Jezi, o non de Jezi de Nazarèt, viktwa n ap mande w, libète n ap mande w, Seyè, viktwa n ap mande w maten an, libète n ap mande w, Seyè, di yon mo, di yon mo pou nou, Seyè, di yon mo maten an, di yon mo pou peyi sa, Bondye, ki deprave, di yon mo maten an, Seyè. O, alelouya, di yon mo, di yon mo, Seyè, di yon mo, Bondye, di yon mo, Bondye, maten an, delivre peyi an non, Bondye, delivre peyi an non, Seyè, k ap travèse tray, k ap travèse moman difisil, di yon mo, Seyè, di yon mo, Bondye, di yon mo, Bondye, maten an, di yon mo, Bondye, maten an, Seyè, di yon mo, o non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi. Di yon mo pou nou maten an, Seyè. Antre nan batay la pou nou, Bondye. Antre nan konba a pou nou, Bondye, maten an. Seche dlo nan zye nou yo. Woule wòch nou yo maten an. Deklase dosye nou yo, Bondye. Manyen dosye peyi Dayiti, Seyè, maten an. Manyen dosye yo, Seyè. O non de Jezi de Nazarèt. Viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. O non de Jezi. La viktwa o non de Jezi. Ayiti p ap peri. Seyè, ban nou libète. Ban nou viktwa. Viktwa se pou nou li ye. Viktwa se pou nou. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Ayiti pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou nou. Tout sa nou dwe ye jodi a. Sa te gentan ekri. Ayiti pa kriye, Ayiti pran kouraj, kontwòl peyi a nan men Bondye, oh yes. Ayiti pa kriye, Ayiti pa rele, kontwòl peyi a nan men Bondye. Menm si bagay yo difisil, sa pa ka anpeche nou sa nou dwe ye a. Anyen pa ka bloke nou avanse. Paske men Bondye sou nou. Leve men w, di sa avè m. Ayiti pa kriye, non, non. Ayiti pran kouraj, kontwòl peyi a. Maten an nou kwè ke Bondye nan 3 jou de priyè sa ke l va fè peyi an gras. Bondye va pran pwoblèm peyi an. M pa konnen èske se mwen menm, se ou menm, se li menm ki koz peyi an nan sitiyasyon. Men nou konnen Bondye li kapab fè gras. Alelouya. Nou kwè Bondye nan amou li, li kapab fè peyi an gras. Se te zanmi w frè Ridley, nou te kontan pou n te avèk ou. Enben, nan premye sòti priyè midi pou peyi Dayiti. Donk, se 3 jou de priyè ke n ap fè. N ap kontinye demen si Dye ve. E vandredi osi, si Dye ve. Donk se 3 jou de priyè, nou kwè ke Bondye maten an li kapab fè peyi an gras. Malgre nou peche kont li, se nou menm ki mete peyi an nan sitiyasyon ke li ye an. Men nou konnen Bondye kapab fè gras. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Mwen te kontan pou m te avèk ou. Non pa m se Frè Whitley. N ap rankontre demen si Dye ankò prete nou lavi. Ke Bondye beni w.